M te kite Byenè m ale Pòtoprens. Pandan. La Repiblik. Donk. Represyon an fini! Bonjou tout moun, bonswa tout zanmi e entènot nou yo. Alò nou kontan, nou kontan, kontan pou nou pote bon jan nouvèl pou ou. La nou o nivo de Taba 27 kote ke yè oswa e ti misye ak zam yo pa chome, ebyen debake nan Taba 27, boule anpil mezon epi boule anpil kay tou moun, e nou kapab di e nan blòk sila ebyen nou gen anviwon de 11 moun ki arive pèdi lavi yo, ti bebe pran bal, tout sa w ap gad la se bis ki arive pase anba flanm dife ti mesye yo, ebyen nou aprann ke e te gen 2 moun ki pran bal, ebyen mesye yo tire moun sa yo nan men, nou pa konnen kote sitiyasyon sa pwale, ebyen la n ap gade, n ap fè w viv kòman sitiyasyon an ye li menm, li nan komin Taba depi yè oswa, ebyen anpil, anpil kout bal ki ap chante, kote ke nou menm nou an la, ebyen sanble an menm tan ke nou ap pale la, ebyen lapolis li menm li reponn prezan nan espas li la pou kapab gade si kapab gen kontwòl sitiyasyon an, men sa pa anpeche mesye yo menm yo kòmanse e ap simen kout bal, ap tire avèk lapolis deyò a. Nou menm nou anndan avèk anpil, anpil vijilans pou kapab chache bon jan enfòmasyon pou zanmi entènot. Ou menm ou gen le devwa gade, pataje, pataje videyo sa pou nou paske bagay yo vrèman grav, grav pou moun ki abite nan komin Taba. Mezanmi se anpil, anpil moun ki ap kouri kite kay yo. Kounya se te Kenskòf, kounya la se Taba ki atake. Nou konnen nèg yo te fè yon evantyèl atak deja sou plizyè kay nan espas la. Ebyen, ti mesye yo retounen ankò, yo vin fè dega sa. Ebyen, jou sa pa t touye moun, ebyen sèt fwa si gen anpil, anpil moun ki mouri. Nou pral fè w tande kòman yon sitiyasyon an ye nan komin Taba. Nou li, machin frè m ki lòt bò yo rale machin nan met deyò yo boule l. A te nèg ki antre la non menn. Yè oswa sa pase? Yè oswa. Yo ta fè konnen ke gen plis pase 11 moun ki mouri bò isi a. Gen gon kote wè machin sa ye a gon fi, gon fi yo li pa t vle ouvri baryè yo fiziye l. Dèyè la yo te fiziye l. Kat moun yo fiziye, kat moun. Anba isi, anba isi la, gen plizyè moun ki pran bal ki mouri. Ok. Sa vle di ou ka konfime konbyen moun ki mouri avèk yo? Bon, m pa ka konfime konbyen moun ki mouri paske si m di sa e lan manti m ye avan. Sèl bagay total nou tande gen antou la gen 8 moun ki mouri. 8 moun ki ta mouri. 8 moun ki mouri, yo kraze tout kay dèyè a la nèt, de dife nan kay moun, ajimay. Bon, kite n ap kite zòn nan ekate. Men, kòman w konprann sa k ap pase la ou menm, etanke sitwayen? Bon, mwen menm se yon sitwayen zòn nan, m gen kay mwen nan zòn nan, m gen machin mwen nan zòn nan. Pwoblèm ki genyen, se dirijan peyi nou yo pa met ansanm pou wè si sa yo te ka fè pou nou. Paske yo pran pil moun yo mennen isi a, se pa anyen yo vin itil nou. Polis nasyonal yo fè efò vre. Yo fè efò vre, yo batay vre pou wè si yo te ka goumen a nèg sa yo yè swa. Si polis nasyonal yo pa kapab, polis yo pa kapab goumen a moun sa yo. Nèg sa yo, zam m wè nan men nèg sa yo, polis pa ka kanpe goumen avè yo. Sa vle di nèg yo gen bagay nan men yo. Nèg yo gen bagay nan men yo. Nèg yo gen bagay nan men yo. Nèg yo se tiye moun, chans pou nou yo pa vyole pitit nou. Yo pa tiye pitit nou. Sèl sa, yè swa mwen menm, moun yo, yo deside pou tiye nou tout anndan an. Ale nou prale avè l. Men poukisa nou menm, e se popilasyon sivil la yo vize, nou menm nou pa gen anyen nan men nou? Bon, nèg ki ba yo zam lan, yo pa janm vire gad dèyè a nèg ki ba yo zam lan, se nou menm y ap atake. Mwen m di w la, pe yo pa panse, pe se malere pòv nou menm ye avè yo, e nan geto a nou sòti, efò nou fè pou nou gen ti kay nou, pou nou gen ti machin, yo pa vle nou viv. Bon, se kou di, koz dirijan peyi nou an, dirijan peyi nou koz sa, nou lage sa nan men Letènèl, pe Letènèl ki ka di yon mo pou nou. Mwen m se yon moun m pa t ap viv isi, se lòt bò m t ap viv, se vini m vin nan peyi m, manman m vin nan peyi a pou nou wè si nou ka pran yon ti poz. Yo fè nou kouri. Nou gon kay bò Aral, yo fè nou kouri, nou vin la, yo fè nou kouri. Antre pitit gason m antre. Bon, nou asepte. Konsyans nèg yo genyen, gen nan nèg yo ki gen konsyans, paske yè swa la, gen di tire boule tout timoun, kan ta tiye tout moun. Konsyans yo gen moun ki di non, pa fè sa, pa tiye, timoun yo se inosan, yo pa tiye ankenn moun. Nou di Bondye mèsi a dirijan peyi nou, paske nou pa gen dirijan nan peyi nou. Men yo pa boule kay la non. Yo pa boule kay la, yo boule kay sou kote nou, kay vwazen, avè machin nou, avè plizyè kay. Avè gen, mwen menm konfime, gen 4 moun ki mouri anwo la, kay misye boule, kay sitwayen sa boule. Gen 4 moun ki mouri dèyè, gen yon granmoun m kwè a 100 konbyen ane, yo vide l atè. Sa fè m konnen l pran bal nan senti. Wi, yon pèsonay. E pitit li pran bal tou. E pitit li pran bal tou. Monchè, e Bondye pou di nou mo. Li pa sove anyen ditou? Men kòmsi moun nan te gentan soti? deja. Ok. Vwala, studio, se konsa. Se konsa sa ye, nou ap gade plizyè mezon ki pase anba flanm dife, nou ap gade yon bis la ki t ap boule. Vwala. Sitwayen an fè nou konnen se 4 moun ki ta pèdi lavi yo kote ke li bò pa l la. Men nou poko konnen, nou kapab fè yon ti koutdèy toujou, men nou sou lè lye kanmenm pou n kapab verifye enfòmasyon an. Vwala, zanmi entènot, se konsa sitiyasyon an ye nan komin Taba. La nou pral fè yon ti koutdèy o nivo de Kafou Aryopò, presizeman Dèlma, kòman sitiyasyon li menm li te prezante jodi an, se anpil, anpil kote, anpil moun ki ap kouri kite kay yo. Daprè enfòmasyon, sou wout Dèlma gen plis pase 5 moun ki ta pran bal o nivo de Dèlma. Nou pral fè w viv kòman sitiyasyon, kòman moun yo menm yo t ap bote kite kay yo zanmi entènot nou yo.